Si w ap travay se sèlman pou kòb, ou mèt konnen gen yon bagay ki pa mache. Paske vi a pa mande sa. Vi a pa long anpil. Li pa long menm menm menm. Sa ke m ap konseye yon moun, se jis, menm si w pa fè anpil kòb, men bat pou w fè yon bagay ki vrèman ranpli w. Paske vi a pa twò long. Si w gen 40 an, ou sèlman rete 30 ete, 30 summer. Ou sèlman rete 30 oswa 35 ivè. Men sa vle di, vi a pa twò long jan w panse a. Donk, viv sèlman pou kòb, jis peye bil, bwè, manje, se pa, sa pa twò, sa pa merite tout vi w. Donk, li enpòtan pou w kapab kalkile epi fè yon bagay ki vrèman ranpli w nan vi a. Menm si w pa fè anpil kòb. Mwen pèsonèlman, m renmen lè moun, lè m ede yon moun nan yon sitiyasyon kote ke vi moun nan amelyore. Kote moun nan jwenn fasilite vi moun nan, swa ke m ekonomize moun nan kòb, oswa m fè vi l pi fasil nan yon bagay. Donk, se sa ki fè m ranpli. Donk, jis chita travay pou yon gwo konpayi ki pa itil mwen anyen, sèlman lajan, sa pa fè m mache, paske a la fen de la vi, kisa m pral di? M pral di, o, m vrèman kontan m fè konpayi sa rich, pandan ke gen anpil moun ke m te ka ede fè kè yo kontan. Pandan se tan, ou ka toujou ap ka travay pou yon konpayi, ou toujou ap ede moun, fè kè moun kontan tou. Donk sa se yon lòt diferans. Donk sa vle di, kèlkeswa sa k fè kè w kontan an, se, ou konprann? Donk li pa nesesèman vle di ke ou oblije fè, gen pwòp biznis ou, ou pa oblije gen pwòp konpayi ou. Ou ka gen, ou ka sèlman ap travay pou yon konpayi, depi ke ou panse ke w ap ede moun, ou panse ke ou gen yon bagay ke w ap fè ki vrèman fè kè w kontan.